malele. Kouzin, sa k ap fèt? Kòman w ye, kouzin? Ah, ou konnen nou la nan kade. M pa janm tande w non. Ah, nou la. An pasan, e pa kouzin ki rele m la midi. Li di m konsa, l ap achte 2 iPhone 14 baby pou nou apre 5 jou. L ap fè pou nou de a de. Wi, 2 iPhone 14. L ap pase pa Madian. Wi. Li men kilè l ap fè? Apre 5 jou? Apre 5 jou. Pa ou l ap pase, èske men li deyò ka? Wi, apre 5 jou, mèt li deyò. Si m pa fè apre 5 jou, m ap kòb la. Dakò. E mwen menm ki te gentan tout malere sa, mwen menm wi, m te gentan tout malere sa, m ben gen iPhone 14, m gen ti bouton, m ap voye jete tou wi, m voye jete, m ben gen iPhone 14, m nan kenbe ti bouton nan men m, ti malere, kounya malere m ye. Lele! Bonjou kouzin. Bonjou. Lele! Telefòn nan m dèyè. Woy, m bliye w di sa Lele. Ou pa konnen matant m vin gon sèl fyèv ki pran l lòt bò a. Li di m konsa se kòb li t ap achte telefòn vre pou nou an. Sa vle di, sa vle di kòb li t ap achte iPhone nan, li pran l al lopital la. Se li k pase nan lopital la. Epi m te gentan jete ti telefòn nan, m p ap janm jwenn kòb m achte non. Ou menm k ap gade videyo sa, pa janm jete chodyè ize pou chodyè nèf. Ou menm ki te gen mantalite sa nan tèt ou, aprè ou fin gade videyo sa, w ap tou chanje, w ap tou pa gen mantalite sa nan tèt ou ankò.